Mesdames, mademoiselles et messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Et juste avant de commencer, e m ap pataje yon pwovèb. Faites-vous rares et vous serez appréciés. Fin de citation. Jodi a m pral pale nou de la lwa 55. Spesyalman pratike ou aplike dans les pays occidentaux. E lwa sa egziste osi nan Amerik Latin nan. Li egziste Brezil, li egziste Chili, li egziste Kolonbi, e dans tous les pays développés spesyalman. La lwa 50-50 lan kisa l ye? Madanm ap travay, mari ap travay, yo chak bay mwatye kòb nan salè yo a, otreman di, yo separe depans yo a mwatye dans toutes les dépenses de la maison. Le fait que moun ki soti an Ayiti yo pa twò, otreman di, de la culture africaine, autrement dit, en particulier dans les pays noirs, spécialement dans les pays pauvres, si jamè ou ta aplike prensip sa a sou yon Ayisyèn, li gen dwa rele anmwe. Sa se youn nan rezon ki koze anpil divòs, menm Ozetazini. Kòman la lwa 50-50 lan, le fait que fi ap travay tou, m ap travay tou, ok, nou separe depans yo a mwatye. Paske mwen menm osi gen nesesite, ke fi a gen nesesite. Petèt, dans les cas des pays pauvres, moun ki sot nan peyi pov yo kite anpil fanmi dèyè, yo ka bezwen voye ti kichòy pou fanmi an. Ok, à savoir, gen moun, malgre yo vini nan yon peyi, yo wè kòman peyi a fonksyone, men kite m di nou, o Kanada, m pa viv Kanada non, men m gen yon bon zanmi m k ap viv Kanada, li di m 50-50 lan se yon lwa li ye. Ok, malgre l se yon lwa, gen gason pa pwòp volonte yo, yo ka chwazi peye tout depans yo nan kay la. Konsa tou gen dwa ki gen fi tou ki ka chwazi fè tout depans yo nan kay la. Il y a des cas spéciaux. Paske fi a gen objektif, fi a gen rèv, fi a gen yon parfum li ta renmen achte, li ta renmen al nan studio, gason an tou. Gason ta ka al fè cheve, li ka gen yon jeans li bezwen achte, li ka gen yon parfum ke l renmen li bezwen achte, epi li gen des objectifs, li gen des plans tou, des objectifs personnels. Se rezon ki fè dans les pays développés lwa sa aplike san sousi. Paske gen fi ki di olye yo bay 50-50 lan, ou bay kòmsi yo depanse 50 la mwatye, yo prefere viv avèk yon zanmi fi yo. Men avèk zanmi fi yo vè a, zanmi fi a p ap ka fè sèks avèk yo. E il y a des quelques besoins nécessaires ke zanmi fi a p ap ka fè pou yo tou. Sètadi, fi a, spesyalman fi ayisyèn nan, ou di mwens menm dominikèn nan, li ta renmen pou gason fè tout depans yo nan kay la, epi li menm salè pa l la l sere l. Sa rele abizan. Sa rele yon sikopat. Paske nou toulède a nou resevwa yon salè. Mwen menm, antanke gason avèk konsyans mwen, si madanm mwen p ap travay, m ap asime tout responsabilite nan kay la, paske l p ap travay. Men osito ke l ap travay, li sipoze bay yon pousantaj nan salè ke l touche a pou kouvri depans lan. Gen gason ki gen dwa fè l, menm li ka pran 40 pousan nan kòb fi a, gen k ka fè 30 pousan, eksetera. Konsa tou gen fi ki ka chwazi menm depanse 70 pousan, 80 pousan nan salè l ap touche a. Se rezon sa a, osito ke moun yo vini nan peyi devlope yo, yo di mal pou yo konprann lwa 50-50 lan. Men se yon bagay ki senp li ye. Tout depans yo nou genyen yo, nou depanse yo a mwatye. Epi sa ki genyen an, si pou fi a fè ekonomi, oubyen nou ka fè yon ekonomi komin, eksetera. Men, lwa se 50-50 li ye. Sètadi Ayisyèn di mal pou yo adapte. Sètadi nou menm ki k ap kite Ayiti pou la premyè fwa, ki pral vini nan yon peyi devlope, lòske nou ta wè nou gen yon gason, li ta di pou nou mande n pou nou kontribye kòrèkteman nan kay la, fòk nou fè sa. Fòk nou fè sa. Paske 50 50 la non sèlman l bon pou fi a, li kab fè ekonomi tou, epi li bon pou gason an tou si l bezwen achte kèk bagay pou l kapab achte li. Men n p ap bezwen fache paske dan lè peyi devlope li s on lwa 50 50 lan li. Kanada l s on lwa menm ki ekri. E pa nan bouch sèlman non, li ekri. M gen zanmi m Kanada. Sètadi, piga nou santi nou ennuyeuses, Ayisyèn yo, lòske nou vini Ozetazini, lòske nou vini, kòman dirèj, n ale ann Ewòp, nou ta wè nou yo aplike yon lwa ki rele 50 50 pou nou. Petèt, gason an p ap abize nou twòp, men osito ke nou menm nou pa gen dwa abize gason an tou. Lefètke w ap travay, l ap travay, ou resevwa yon chèk, li resevwa yon chèk tou. Ou gen fanmi, dans le cas de peyi pov, m ap pale w pou peyi pov, moun ki kite fanmi dèyè, ou ka voye yon ti kichòy kèk fwa. E gason bezwen pafen, gason bezwen jeans, e l ap bezwen lwazi, gason ap bezwen fè ijyèn mantal, eksetera. Se rezon sa ki fè moun ki fèt nan peyi devlope, moun ki fèt Chili, moun ki fèt ann Ajantin, moun ki fèt Brezil osi, yo pa gen pwoblèm avèk salè sa. Yo pa gen pwoblèm avèk, paske m marye a fi a, m pa dwe l yon salè. Ok? M ka chwazi pataje, m ka chwazi mennen madanm mwen nan restoran, m ka chwazi mennen madanm mwen al bwè yon krèm. Sa pa vle di ke m dwe l yon salè lefètke m ap travay. Paske nou toulède ap travay, nou toulède ap bezwen fè ekonomi, paske l ap gen bezwen pèsonèl, mwen menm m gen bezwen pèsonèl, mwen gen objektif tou e mwen gen plan. Se rezon ki fè nou toulède ann kontribye, nou chak bay yon pati ki san pwoblèm. M swete ke nou konprann lalwa 50 50 lan, lòske nou rive Ozetazini, lòske nou rive ann Ewòp, nou jwenn yon nèg k ap travay pou nou pa di se nèg la pral fè tout depans la pou nou. N ap bezwen aprann sa Ayisyèn. Tou kòmanse mete sa nan sèvo ou, tout kòb ou vle bagay la, se ladan fò peye taks, e fò kontribye kote w ap dòmi an, eksetera. Paske chèk ou a siyen, se pou depanse l. Mèsi, Amos el Conquistador. Ban m yon like, ban m yon kòmantè si w renmen videyo a. Merci à vous. Bonne journée.